Felisite pèp ayisyen an pou angajman l, kouraj ak detèminasyon nan batay l ap mennen pou l pran desten l nan men. Kouwè n toujou di l la, batay pèp ayisyen pa genyen an, se batay li pa janm mennen an. Nan moman sa a, peyi ap travèse yon kriz miltidimansyonèl. Se yon kriz politik, sosyal ak ekonomik. Politikman, peyi a san gouvènay. Nou fas ak yon gouvènman dekriye, ilejitim, enpopilè. Apre prèske 2 lane sou pouvwa a, rezilta a se zewo bare. Se poutèt sa, popilasyon an ba yo katon wouj. Jan nou tout konstate l, Ariel Henry pa manifeste ankenn volonte pou jwenn solisyon ak kriz gouvènans sa a. Pandan plizyè fwa, li deside pase anba pye kèk sektè nan vi nasyonal la ki te montre bon jan volonte pou rezoud kriz sila a. Jan nou tout konnen l, Ariel Henry pa sensè. Ekonomikman, lavi a vin ekstrèmman chè. Moun pa ka manje, moun pa ka peye kay. Pri tout pwodui premye nesesite yo tankou lwil, pwa, mayi, diri, espageti, bannann, moute tèt nèg. Kanta pou gaz la ki se yon pwodui transvèsal, pèp la pa ka jwenn sa. Enflasyon an atenn ba 50 pousan. Ki vle di, pèp la vin 50 fwa pi pòv, pi vilnerab, pi mizerab. Goud la tounen zòrèy bourik. Anvan 7 jiyè 2021, pèp la te bezwen anviwon 90 goud pou l jwenn yon dola. Jodi a, pèp la bezwen 168 goud pou yon dola. Difikilte ekonomik sa yo, se rezilta movèz jesyon ki chita sou koripsyon, nepotizm, favoritizm ak kliyantelizm. Sosyalman, n ap viv yon moman kote klas mwayèn nan disparèt. Ti machann, madan sara, bizismann, peyizan dekapitalize nan peye ranson pou zafè kidnaping. Medsen, enfimyè, pwofesè, avoka, enjenyè, jenn fanm ak jenn gason ki reprezante avni peyi a ap kouri kite l pou al chache lavi lòt kote. Anpil moun ap kite peyi a akoz ensekirite ak kidnaping. Sitiyasyon sa a ranfòse yon sistèm ki te deja chita sou inegalite ak enjistis sosyal, kote moun ki pòv yo vin pi pòv. Kriz sa a gen yon enpak sou lavi fanm ak tifi an patikilye. Yo sibi tout fòm vyolans, tankou vyolans fizik, vèbal ak seksyèl. Fas ak sitiyasyon malouk sa a, pèp ayisyen an reyaji. Li dekrete pèmanans. Li deklare koukouwouj kont ensekirite ak kidnaping. Pati politik EDE ap felisite pèp ayisyen an pou angajman l, kouraj ak detèminasyon l nan batay l ap mennen kont ensekirite ak kidnaping. EDE ap pwofite moman sa a pou l salye travay fòs lòd yo. Malgre Ariel Henry pa ba yo mwayen, men yo deside akonpanye pèp la nan batay l ap mennen kont ensekirite a. EDE kwè tou, chwa souveren pèp la fè pou l asire dirèkteman sekirite l nan plizyè katye se yon imilyasyon nasyonal ak yon lòt echèk pou Ariel Henry ki pa gen okenn lejitimite ak konpetans pou kontinye ap mennen bak peyi a. Nan sans sa a, pati politik la mande pèp la pou li aji ak anpil entèlijans. EDE ap envite pèp la pou l kontinye fè koukouwouj dèyè bandi nan tout katye yo epi remèt yo bay fòs lòd yo. EDE envite pèp la tou pou l remèt bay lapolis tout zam ak lòt materyèl ke yo rive sezi nan men atoufè yo. Pandan pèp la ap kontinye pran responsablite l douvan aksyon kriminèl yo, EDE ret kwè se bon jan politik piblik k ap ede n atake tout kalte rasin ki lakoz kriz ensekirite istorik sa a. EDE kwè Ayiti bezwen bon jan politik piblik ki ka bay timoun yo ak jèn yo yon lòt pèspektiv. Pati politik la kwè peyi a bezwen bon jan inisyativ ekonomik ak sosyal ki pou kwape lamizè, povrete ak chomaj k ap fini ak popilasyon an jounen jodi a. EDE kwè Ayiti bezwen enstitisyon solid. ki ka rive kontwole koze zam ak minisyon k ap antre ilegalman nan peyi a. E dekwè tou, peyi a bezwen yon sistèm jistis djanm ki ka jije ak kondane gran nèg ak politisyen k ap enpòte epi simaye zam ak minisyon toupatou. Yon lòt kote, e dekwè se dirijan konpetan ak vizyonè ki soti nan bon jan eleksyon ki ka retire peyi a nan kalfou difisil l ap travèse a. Nan sans sa a, EDE ap mande pèp la pou l mete bon jan presyon, bon jan mobilizasyon sou Ariel Henry pou l kite pouvwa a, epi pou nan lespri atik 149 konstitisyon an, pou konsèy minis yo chwazi yon premye minis nan mitan yo pou 30 jou. Pandan 30 jou sa a, PM pou ti bout tan an ap gen misyon pou l jwenn yon konsensis nasyonal ak tout fòs viv nasyon an pou fòme yon gouvènman k ap gen pou misyon, 1 kwape ensekirite, 2 chanje konstitisyon, 3 òganize eleksyon. EDE vle pèp ayisyen an konprann sitiyasyon peyi a pa yon fatalite. Yon pèp ki fè revolisyon ki akouche 1804 la, yon pèp ki goumen kont lokipasyon, yon pèp ki te rive derasinen diktati fewòs Divalye a, se yon pèp ki gen randevou ak listwa e ki dwe kontinye batay pou konstwi yon Ayiti nan dimansyon bèl istwa sa a. EDE ap raple pèp ayisyen an ki se li ki souveren, se li ki granmoun tèt li, se li menm tou ki gen solisyon kriz tout kalte k ap brase bil peyi a. EDE kwè lè a rive pou pèp la pran bon jan angajman nan responsablite istorik li genyen pou l remete Ayiti kanpe. EDE kanpe bò kot pèp la, e pèp la mèt konte sou EDE pou konstwi yon Ayiti nan dimansyon listwa.